Romen chapitre 12, se li menm n ap epwize. Aktyèlman la, nou nan vèsè 10. Romen chapitre 12, vèsè 10. E se yon tèks ki vrèman enpòtan, sitou pou pwogrè. E Romen chapitre 12, se yon chapit ki baze sou relasyon. Relasyon, sur la relation du chrétien. Ou la? Relasyon kretyen an avèk fanmi. Ki fanmi li ye? Fanmi kretyèn nan. Pa bliye nan levanjil nou genyen, nan levanjil nou genyen fanmi ke le Senyè ba nou. Amèn. Nan levanjil nou gen mè, nou gen pè. Amèn. Nou genyen frè, nou gen sè, nou genyen e fis. Konprann? E n ale nan levanjil, genyen menm matant tou. Sa pral depan. Èske nou la avèk mwen? Bondye beni w. Nan levanjil, gen tonton. Èske nou la avèk mwen? Lè n ap fonksyone, m se frè, m se jenerasyon yon lòt frè. Si m fon pitit dan lafwa, m preche l, m fon pitit dan lafwa. M se papa pitit sa, men frè sa se tonton. Si l rele l frè dan lafwa, li pa pwoblèm. Men si n ap pale de fanmi, si n di tonton, m pa wè ki pwoblèm sa genyen. M pa konn si nou la avèk mwen. E menm jan, genyen anpil moun ki gen pwoblèm paske ou rele yon pastè pè, papa. M pa wè ki pwoblèm sa gen la. Si moun nan fèm espirityèlman, m pa ka rele l papa. Pandansetan, moun nan k di w ap rele l papa, li rele w zonbi. Tandike lè l rive kay yon ougan, li rele l papa. Ou la? Donk sa vle di ke papa lè l rele ougan e pou ougan pa manje l, li pwouve respè l. Èske nou la avèk mwen? Donk sa vle di ke yon moun ki se pè espirityèl ou, ou ka rele l frè l pa pwoblèm. Mwen, yon moun rele m frè Fedè, m poko janm wè pwoblèm nan la. Paske premyèman se frè m ye. A, èske nou la avèk mwen? Ou rele m pastè, se pa pwoblèm toujou, paske se pastè mwen ye. Ou rele m apôtre, se poko janm pwoblèm nan sa. M se, le Seyè fè m sa pa la gras de Dye. Si w rele m achevèk, m p ap dakò. A, legliz la. Men si w rele m frè Fedè, m poko janm wè ki kote pwoblèm sa ye la. Paske se Bib li ye. A, legliz Bondye a. Nan Women chapitre 12, vèsè 9 la, nou te wè ke lanmou ke n ap pataje a dwe san ipokrizi. Nou pa ka ap bay lanmou an menm tan pou n ipokrit. Lanmou pa mache ak ipokrizi. E lè se kretyen w ye, m te di w ke pase pou nan ipokrizi avèk on moun pito elwanye de li. Lè sa moun nan a wè w gen pwoblèm avè l, lè sa l a mande w kesyon kisa w gen avè l oubyen kisa ou gen avè l, lè sa w a di l sa. Pase pou w ap griyen dan avè l epi anndan kè w ou gon bagay kont li. Èske nou la avèk mwen? Di moun kote w la pase m nan ipokrizi avè w, m p ap ka viv prè w. Di sa, di sa, di sa. Elwanye w, m di w bonjou de lwen. Bondye beni w, frè m. Bondye avè w, zanmi m, frè m, Bondye avè w. Èske nou la avèk mwen? Pi moun nan di m kontan wè w wi. Si w pa t kontan wè moun nan, pa reponn moun nan. Di l glwa a Dye. Men w konprann, moun nan di m kontan wè w. O, m te plis kontan wè w. Ou kontan nan kè w, tandike pa gen moun pale moun mal pase w. Èske nou la avèk mwen? M pa ka jere ipokrizi ak moun. Lè m gen yon pwoblèm avèk yon moun, m trete l avè w. Konbyen moun la ki dakò pou Lesenyè fè w gras sa, en? Lè w gen yon pwoblèm avèk yon moun, kèlkeswa moun nan te konn pran swen w, ba w manje, trete sa avè l. Li mèt pa ba w manje ankò, zafè. Men w konnen w pa viv nan ipokrizi. Amèn, legliz Bondye. E n te wè ke nou dwe rayi lemal, e lemal an orè, rayi mal. Li di, attachez-vous fortement au bien. Aswè a la, youn nan tèks nou pral wè se vèsè 10 la. Kisa l di? L di, par amour fraternel. Par amour fraternel. E dènyeman, nou te wè plizyè tip damou, pa vre? Hein? Nou te wè lanmou agapè, nou te wè lanmou eros, nou te wè lanmou filia. Donk, sa vle di ke la fraternité, l'amour, la fraternité, se youn nan pilye dan la vi kretyèn pou n fonksyone byen. Pa gen bon levanjil san fratènite. E fratènite a, pou l gen gou ladan l, fò w akonpanye l ak disiplin. Fratènite ban m dwa, si m rive lakay ou, m wè yon manje, pou m manje ladan l. Men disiplin mande m, avan m pran ladan l, fò m mande w. A, kèt legliz Bondye a. Fratènite ban m dwa. Nou tèlman byen, fratènite ban m dwa pou m rantre lakay ou san m pa frape. Tandike disiplin di m non. Paske m ka fin ouvri pòt la, ou toutouni anndan. Lè sa m pa bezwen nan pil pwoblèm, m tou akonpanye fratènite a ak disiplin pou m viv byen. Konbyen moun la k dakò pou gen disiplin nan fonksyonman w la? Pa gen fratènite san disiplin. Alòske Bib la di par amour fraternel. An dotre tèm, si m ta eksplike l yon lòt fason, li di kòm, kòm, kòm yon pakèt frè ak sè ki renmen, ki renmen youn lòt. A, legliz Bondye a. E lè Bib la di sa, li di nan B a, soyez pleins d'affection les uns pour les autres. Nan fratènite a, gen afeksyon ladan l. A! Kisa m di genyen? Afeksyon ladan l. M pa di karese non. Kisa m di la? Afeksyon. Èske w la avèk mwen? M ka jwenn frè te fè n, m pase men m nan kou l. Sa s on fòm dafeksyon. Pa konn si nou la avèk mwen. M ka jwenn sè Wilda e m pase men nan kou l. Afeksyon. Pa konn si nou la avèk mwen. Fò m veye, paske nan levanjil, yon frè ak sè tèlman byen, lè youn ansent lòt, li pa konnen. Padon wi, m mèt lage l. Se sa k fè ke nou menm isi a, mwen kwè on jèn gason, antre parantèz, ka byen avèk on jèn fi. Paske pandan n ap veye jèn gason apa, jèn fi a, e apa, se pandan yo legliz la yo apa. Lè yo nan lari, tout moun jwenn lòt. M pa nan demagoji sa, m tou di w tou byen la pou m tou wè. Men pandan byen an gen limit. A legliz Bondye a. Ou ka rive la, pandan nan mach la la, ou pa t bezwen renmen yon jèn fi. Si w wè l ap desann mach la avèk yon talon kikit ki egi, trè egi, pou w ba l yon ti soutni, yon ti sipò pou l fin rive anba. Èske w la avèk mwen? Ou pa renmen fè pwòp sanktifikasyon w. Ou konprann? Gen youn menm ki di konsa depi l wè fi l wè dyab. Sa w tande a, tout fi l wè e dyab. A, afè nou m ap pale l. Fi pa dyab. Èske nou la avèk mwen? Se yon moun li ye. Èske nou la avèk mwen? E sa w tande a, li p ap kole a fi ditou. M pa gen pwoblèm. Ou gen dwa ap veye nan sanktifikasyon selon nivo ou santi w fèb dan lafwa. Men m ap wè si w ap pran yon dyab ou marye. M ap wè lè w rive nan levanjil la èske w p ap bezwen yon dyab pou fè wout avè l. A, legliz Bondye a. Apa de sa, se respè nou pou n fè. Mwen menm m fè 13 an anviwon anndan legliz. Se L'église de Dieu indépendante de la Porte Étroite, papa m dans la foi, apôtre Amel Lafleur. M fè 12 an ap fonksyone kòm manm, m pa koze avèk yon jèn fi yon jou. M fè respè m. M pa manyen sen youn yon jou. M fè respè m. Jiskaske lè pou m fiyanse e kot pastè m ale m di men tèl jèn fi m wè m renmen. E se sa k fè lè m ap marye tèt mwen poze. M pa gen fado jèn fi sou tèt mwen. Èske nou la avèk mwen? Konsyans mwen klè. E a sèt epòk, m pa t bay okenn jèn fi espwa pou m di w jan w ye a n ap marye kanmenm. E se sa k fè ke tout nèg k ap mache bay jèn fi espwa nan levanjil, e padone m anpil, ou s on kriminèl. Ou pa yon kriminèl k ap fouye kouto nan kò moun, men depi w blese yon moun nan santiman l, s on krim li ye. Moun nan ka blese nan po l, po a geri yon ti tan. Men moun ki blese nan santiman l, s on moun ki difisil pou l geri. A legliz Bondye a. E se sa k fè ke nan disiplin nan, pou jèn fi yo pa viktim konsa, nou tyen aske si yon jèn gason vle gon relasyon santimantal a yon jèn fi, e kot pastè a pou vini. Pou m siyen ba ou. E avan m siyen ba ou a, m gade w nan pye rive nan tèt. Pou m wè èske w gen levanjil dabò. Èske w ka di yon alelouya? Èske w ka fè yon priyè? Gen nèg la k pa konn Jan 3:16. E tout bon wi m di w. Donk ou pa ka ap mennen moun pou kite moun yo fè sa ou vle. Èske nou la avèk mwen? Donk amou fratènèl, Bib la di nou, nou dwe plen dafeksyon lèzen anvè lèzot. E sa k rele tandrès la. Ou dwe yon frè depi w fè rankont avèk yon lòt frè oubyen yon lòt sè, se pou yo kontan wè w. Tèlman w se yon moun ki dous de karaktè, ou se yon moun ki dous de tanperaman, ou se yon moun ou respekte tout moun. Lè w jwenn moun nan, ou toujou akeyi l avèk yon souri. Frè m, Bondye beni w, Bondye avè w. Kenbe fèm, pa lage. Ou pa ka kretyen si w vle pratike Bib pa amou fratènèl pou tout lajounen min sou fwon w. Mande w avèk kiyès ou gen kont, ou pa konnen. Alòske gen moun ki gen difikilte de lavi, on souri w sèlman ka restat moun nan a legliz Bondye a. On souri w ka restat, kapab rajeni. Dayè m ap di w sa, youn nan sekrè on moun la, si toutfwa w ta vle granmoun fasil, m ap ba w on bèl sekrè. Tout lajounen fache. Tout lajounen mare min ou. Tout lajounen anvi goumen, anvi boude sou moun. E m fè w wè, w ap gen 30 an. E, men w ap gen yon vizaj 60 an. A, fò m ap pale. Di moun kote w la, soyez plein d'affection. Di l sa, di l sa. Pase men nan kou l, di, soyez plein d'affection. Di sa, di sa, di sa, di sa, di sa. Se sa k fè ke lè w se yon jèn gason ki gen afeksyon, m pa di atachan non. A, avè nou m ap pale. Gen nèg san yo dous. Gen nèg ki pa ka sipòte on ti souri jèn fi sot la al la. M tande l renmen m. Li renmen m. Li pa gen kè. Ti kè l piti. Di moun kote w la, ti kè w pa piti. Gade l nan je. O entèl, entèl renmen m wi. Chak fwa l wè m l ap souri avè m. Egare. Lexilus di m amèn. Gen lè w viktim. A legliz Bondye a. Ou la? Ou gen dwa, gade byen, ou gen dwa chita nan levanjil sa la. Pandan w chita nan yon vèy de nwi, epi w santi yon moun teke do w, lòske w vire, se yon senp sè legliz la wi, ki t achte 2 boutèy dlo l fè w kado youn. Epi bwè dlo a. An an, kote kè w pa ka rive la? An an, kot sa w pa ka sipòte la? Di moun kote w la, mande Bondye kè, tande, mande Bondye kè. Ti kè w twò fèb. Kot sa frè a pa ka di w la, oh ma soeur, ou vrèman penyen bèl maten an. Kot sa pa ka di w la? Kot sa pa ka di w la? Ou gentan pèdi wout kay ou. Sa w tande a pitit? Non. Lamou fratènèl la ka gen tout sa w ladan l. Èske nou la avèk mwen? Mwen menm, mesye yo wè depi m wè yo, premye sa m fè, e tèt la m manyen. Bon, kot sa l ye la? Kot sa menm m pa ka fè la? Jèn fi a m wè l, m pitit fi m, Bondye beni w, Bondye avè w. Kot sa m pa ka fè la? Ah. Ou ka rete la, nan amou fratènèl la, on sè touche w, li di, mon frè, le Seigneur te met sou kè m achte soulye sa fè w kado. Ou pran soulye a w al lakay ou. Bondye beni w ma sè, mèsi anpil. Oh! Son e soulye a sèlman gentan deklantche bwat sonj ou. Di moun kote w la, mande Bondye kè, tande. Mande Bondye kè. Kot sa w pa ka sipòte a la? Amou fratènèl li ye, e pa sa? Ou gen dwa pral pran machin sou wout Los Tresos la. Gen yon lapli, frè a li gen yon parapli. Paske se sa k rele levanjil. Pase pou yon payen al met parapli sou tèt sè a. Ou menm kòm frè, ou ouvri parapli a sou tèt li. Ou akonpanye l, enben ma sè, Bondye beni w wi, Bondye avè w. Fè levanjil la. Oh, ou sèlman sot kondwi l, ou tou pèdi wout kay ou. Non, di moun kote w la, mande Bondye kè, mande Bondye kè. Oh, ti kè w twò fèb, hein. Èske nou la avèk mwen, legliz Bondye a? Epi w ap fè levanjil ou serye anndan kè w. Ou wè sè a, Bondye beni w. Mèsi anpil wi, soulye a te fè m byen wi. Levanjil la kòman l ye la? N ap batay. Yes, Bondye avè w. Epi w fini. Oh, koupe w, priyè w, priyè w gentan koupe. Tèlman w ap pasyone. Di, Seyè, ban m kè non. Mande sa, mande sa, mande sa, mande sa. Amou fratènèl la, se tout sa w genyen ou eksprime l avèk moun nan. Pawòl kòm an aksyon. San enterè pèsonèl. Ok? Ou ka ap pale avèk yon frè ou yon pay bò zye l, oh, ban m retire sa pou ou. Epi frè a, mèsi anpil, ke Seyè a beni w ma sè. Oh, pou w gentan dòmi nan je w. Non. L'amour fraternel, depi nou serye, pa gen anyen nou pa ka fè. E depi w wè, isi a, depi w wè m te fin fè w konfyans lan, depi m gentan dekouvri w la sèlman, m pa di m pa fè w konfyans ankò non, paske m tèlman te moutre w m kwè nan ou, e pa ou ki t ap. Dayè, daprè youn nan metòd prensipal yon paran dwe fòme pitit li, se fè l konfyans wi. Toujou moutre timoun nan ke ou fè l konfyans. Piga w doute de li, di w ap fè tèl bagay vre. Non, se pou di entèl m toujou kwè nan ou, m kwè w p ap fè tèl bagay. Ou wè sa, li plis pase tout sa w konnen yo. E tout nèg la nou wè janm fè nou konfyans, pa vre? M konn gen yon jèn sè ki vin lakay mwen, m di frè entèl, e piske sou lòt bò a chaje vòlè, pran sè a al mete l pran machin pou mwen. Epi ou pran sè a w al mete l. L'amour fraternel. Sa pa gen anyen pou wè avèk genlè moun sa, sa k fè pastè voye m avè l la, genlè se yon bagay pastè a gen nan tèt li. E m ap swiv pastè a de lwen, men m poko ap di l anyen non, m ap wè si l vini ankò, si l ap rele. An pou lespri w gentan konsa. Afeksyon, di moun kote w la, afeksyon. Di li afeksyon. E pa karès. Amen. Isi a m pase menm nan kou yon jèn fi, men m pa karese w. M pa dwe w karès. M pa dwe w sa. E lè m marye w, moun ki dwe w sa la ba w sa. Amen. Lè w marye. Èske nou la avèk mwen? Ann ale. Nan menm vèsè 10 la, pa bliye nou tout konn sa k rele afeksyon dans l'amour fraternel. Afeksyon pa gen anyen pou wè avèk karès ni moun nan renmen w, e genlè moun nan renmen w, e jan m wè a genlè l renmen m, pasyon. Amen. Nou pa nan pasyon an. Men kisa Bib la di ankò? Li di, pa onè. Onè. Ou wè la, Bib la pale de de bagay, lamou e onè. Nan onè ou wè onore. A, legliz Bondye a. Nan onè ou wè felisite, ou wè konplimante, ou wè fas a, ou wè fas a, Bib la ban m dwa pou m onore w. Bib la ba w dwa tou pou w onore m. Bib la ban m dwa pou m konplimante w. Fò m ka di basis la, monchè, m konplimante w. Talè m sot w ap gwonde nan tèt Bondye. Sa se yon, sa, paske konpliman nan domèn relasyon se yon boustè l ye wi. Aprann konplimante yon moun pou sa l fè ki byen. Avè w m ap pale legliz Bondye. Nan onè a, ou jwenn konpliman, ou jwenn felisitasyon, ou jwenn yon pakèt bagay ki nan relasyon nou. Jodi a ka fèt entèl, m achte yon bèl kado, fè l kado. M achte yon bèl bagay, fè l kado. Sa se onè. M aprann pale de moun nan avèk lòt moun anfas. Wè entèl se yon trè bon moun li ye. Wè pandan w ap di sa de moun nan avèk moun nan, san w pa konnen w ap moute boustè l. W ap fè moun nan pou l anvi viv. A, legliz Bondye a. Pa onè. Pou pa onè. Li di user de prévenance réciproque. Ou konn sa k rele prevenans resipwòk la? Hein? Kanta pou onè, se ou k pou kòmanse onè a dabò. Avan w mande moun onore w, se ou k dwe kòmanse onore moun dabò. Kyèt legliz Bondye. Avan w mande yon moun respekte w, e sa k rele prevenans resipwòk. Pa onè. E si w al gade entèpretasyon an sou plizyè ang biblik, w ap wè sa m di w lan. E lè w al gade nan etimoloji an, li vle di relasyon ki egziste antre de pèsòn, men tout sa w ta vle egzije de moun nan, ou fè l ou menm dabò. Kyèt legliz Bondye a. E se sa k fè Bib la di nan Matye, li di, tout ce que vous voulez que les hommes fassent pour vous, faites-le de même pour eux. Fò aprann felisite yon moun. Nan prevenans resipwòk la, ou ka wè yon bèl soulye nan men yon frè, nan pye yon sè. Ou di ma sè kèt soulye sa vrèman bèl. Ke Bondye beni w. Prevenans, konpliman, felisitasyon, se byen. Se byen. O entèl, waw, ou vrèman bèl. M apresye fason w abiye a. Kit li te fi, kit li te gason. Sa si n genyen nan relasyon nou kòm frè avèk sè, n ap grandi. Aprann panse ak moun nan lè se fèt li. Dayè m ap di w nan levanjil, anpil nan nou bliye lè n te fèt. Tèlman sitiyasyon difisil, fason nou leve. Paran nou pa t aprann menm on jou met on kola kouwòn sou tab pou nou pou di bòn fèt pou nou. Gen moun se lòske fèt li le 12, se lè l rive le 24, li sonje l te fèt le 12. Men nan levanjil la fò w jwenn on moun k ap sonje l fèt le 12. Avan m a pale. Pou aprann felisite moun nan. Entèl jodi a se fèt ou, m ap lapriyè avè w pou Lesenyè beni w, pou Lesenyè fè w gras. O, sa gen pwisans wi. Sa gen pwisans wi. M fè w wè rezilta sa genyen. W ap tèlman konkeri moun anndan legliz sa. Lè maryaj ou frè mwen. W ap tèlman gen moun. Tande byen, ou pa wè gen moun legliz depi l ap marye se de twa grenn moun ki vini. Men gen moun piga pèp la tande l ap marye. Tout moun debake. Legliz la lage. Omwen pran 2 minit pou salye omwen twa frè. Mon frè, Bondye beni w. Ke Senyè a beni w. Ou pa ka di mon frè Bondye beni w. Non. Sa se mepri li ye. Avan m ap pale. Gen nèg depi lè l fèt, li pa t janm jwenn yon moun, yon moun ankouraje l viv pou l wè bèl sè entèl pase pou li salye l. Mon frè, Bondye beni w. Bondye beni w, Bondye beni w. Sèvis la m santi w beni ladan l. Oh, pou moun nan di ou, moun nan tande w di l, ou santi l beni nan sèvis la. Oh, moun nan kèt, genlè gen moun k ap veye m. M fè w wè nan lòt dimanch. Frè sa pete, pete legliz la nèt. Paske l santi gen moun k ap veye l. Èske nou la avèk mwen, legliz Bondye a? Fò w aprann ankouraje moun. Aprann ankouraje moun. Paske defwa, nou menm kretyen, nou plis kwè nan kritik. Nou plis kwè nan pale moun mal. Nou plis kwè nan di gade gwòsè nen w. Gad gwòsè tèt ou. Gad gwòsè zòrèy ou. Moun nan jwenn avèk lòt, li di, mesye, se entèl. Sa k fè m wè w tande byen konsa? Zòrèy li genyen. Non, fò w aprann di moun nan, mon frè, Bondye beni w wi. Lesenyè beni w wi, li ba w zòrèy wi. Ke Senyè a beni w pou sa. Li ba w nen. E sonje m te di nou vandredi an, tout sa w wè moun nan genyen, e li l te vle pran an grand kantite kay Bondye. A, afè nou bon. Bondye konn pou ki l te pran l. Ou kritike moun nan, sa se ou menm. Ti non w ka piti, men moun nan pa gen pwoblèm respirasyon li menm. Li respire byen, gen espas. Avan m ap pale legliz Bondye. Dayè m ap, sa k fè youn nan gwo rezon pou w pa janm kritike yon moun, si w al gad nan kò ou, ou gen dwa pa konn sa w te pran an grand kantite a. Chak moun gen yon bagay yo te pran an grand kantite. Ou la avèk mwen? Mwen menm mwen pran bouch an grand kantite. E m vin gen pitit mwen Christaël, depi w gade l gen afè. Èske nou la avèk mwen? Bondye beni w legliz Bondye a. Savwa nan relasyon nou youn avèk lòt, nan fanmi kretyèn nan, nou dwe youn aprann konplimante lòt. O mon frè, talè a m sot beni atravè kantik ou wi. Ke Senyè a beni w. Kenbe fèm wi, pa lage. Oh! Oh! M fè w wè moun sa ou motive l. Moun nan li santi l viv. Dayè m ap di w sa, lè w se kretyen, avan w pote yon kritik nan yon moun, chèche konn sa l fè ki byen. Pou felisite l pou sa l fè ki byen dabò. Mwen menm lè m ap pot kritik pou yon moun, m chèche menm lè m pa t jwenn. Dayè m ap di w sa, pa gen moun nil sur la terre. Gen moun mèt se yon grenn bagay l ap fè. Amèn. Mèt se yon grenn bagay l ap fè. E chèche l pou felisite l. E sesi, e nan levanjil la, pastè dwe felisite fidèl. Pastè dwe felisite, konplimante. Pastè dwe, gade, respekte fidèl dabò. Avan w mande fidèl la respekte w, respekte l avan. Avan w mande fidèl la pou li, gade, genyen konplimante w, konplimante l dabò. Fidèl la tou l dwe konplimante pastè a. Pastè, Bondye beni w, m santi m byen jan w ap mennen nanm mwen. Sa, Menm lè w panse l pa gen efè, li gen efè. Lè sa moun nan wè gon moun ki omwen li trè rekonesan. Li wè moun ki fè l di byen. Avè w m ap pale legliz Bondye a. Donk aswè a, pou amou fratènèl Leseyè mande nou pou nou youn afeksyone lòt. E pa onè, Lesenyè di w aprann onore lòt moun. On fèt frè entèl ka rive, ou deside w achte on kado pou li, w achte on gato, ou pale avèk lòt frè. Ou pa t bezwen zanmi moun nan non. Men dèfwa nou fè ba yo pa klan. Pa ti zanmitay. Enhen. Chèche ban nou. An moun pa. Amèn legliz Bondye a. An ti zanmi. Tandike Bib la fè n konnen, Bib la fè n konnen tout moun ki la deja yo, Bib la pa tèlman mete aksan sou yo e moun ki poko vini yo. Tout moun ou wè ki nan lavi w dabò pou ou menm, yo dwe enpòtan pou ou. Men fò w met aksan sou tout lòt moun ki poko vini yo. Ou wè Bib la di, pito yon sèl moun vini a la konvèsyon. Li di 99 lòt anndan ki deja anndan ki pa bezwen repanti. Sa se yon figi ke m pran. Sa se jis pou m di w ke menm Lesenyè, moun ki deja la yo, li met aksan sou yo, men l met aksan sou lòt moun ke l poko fè eksperyans menm avèk yo. Ke Senyè a beni w wi legliz Bondye a. Ke Senyè a beni w legliz Bondye a. Aprann estime moun nan. Sa k rele estim mityèl. Estim nan, se lè ou rekonèt valè moun nan. Se pou aprann di yon moun, kèt, entèl ou vrèman entelijan. Sa w panse? Kèt entèl ou vrèman karis. M apresye konpòteman w. Kèt sa li fè viv. Se sa k rele ou met moun nan nan estim. Paske gen ba estim, ou pa imilye moun. Amèn legliz Bondye a. Se pou toujou dayè ou konn jwenn yon moun ki depresif avèk strateji sa ou remoute estim ni. Amèn legliz Bondye a. E sinon, si n t ap fè travay nou t ap gen mwens moun ki depresif legliz. Paske gen moun anndan legliz la depresyon ap manje l, se paske l pa janm jwenn yon moun ki menm salye l menm. Epi gen moun ki tèlman jwenn salitasyon yo rasazye. Yo bouke e m ap di w sa, m ap di w sa, m mèt lage l. Gen moun ki ta renmen w vin lakay li tande. Tandike gen moun chak fwa w vini ou nwi l. Ou ba l pwoblèm, li wè w twòp. Afè m ap pa. Li wè w twòp. Li wè w twòp, li wè w twòp. Li wè w twòp. Men omwen lòske, dayè m ap di w sa, dayè m ap di w sa, dan la psikoloji, fò w wè lòske yon moun rasazye avè w wi. Men nou tèlman egare. Konprann? W ap, gade byen, w ap pale avèk moun nan, ou wè l ap gad lè l, lè l detanzantan. Fòk e di l di w al fè wout ou avan m ap pale legliz. Se yon mesaj li voye ba nou. Men nou menm nou entelijans nou pa pèse. Mwen menm depi m ap pale avèk yon moun m wè w gade mwen tou sèlman m di Bondye avè w wi m ale. Moun nan wè li anndan telefòn li pandan l ap pale avè w e di l di ou pa tèlman. Si w konprann, di moun kote w la kounya la m konprann bagay yo wi, m pap nwi w ankò. Di sa, nou tou tèmine la wi, di sa, di sa, di sa, nou, m pap nwi w ankò. Ke Senyè a beni w. Ke Senyè a beni w. M pap nwi w ankò. Èske nou la avèk mwen? E aprann konnen lèske yon moun rasazye avè w. pou fè on mwa, 2 mwa, ou pa pase. Amèn. Ke Bondye beni w. Ke Bondye beni w. Ke Bondye beni w. Ke Bondye beni w. Ann di tonbe dyab.